Kòman mwen m k ap kite l pou ou a? Se ou k pou kite l pou mwen. Kòman e mwen k pou kite l pou ou a? Sa vle di m ka soufri, ou pa ka soufri ou menm? Non, paske mwen m te pale w de li avan, menm lè m pa t di w kiyès, m te pale w de li avan. Ok, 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 ok. M gon solisyon. Kòmsi la, sa w panse si M konnen sa m pral di alò. Sa w panse si nou toulède ta marye ansanm avèk li? Kisa? Talè, m pa konprann sa w ap di. Talè, Veronica, se sa kon zanmi. Ou renmen l mwen menm m ap fou pou li. M pa ka kite l pou ou, ou menm tou w pa ka kite l pou mwen. Ke nou toulède a met tèt ansanm, nou marye ansanm avèk nèg lan. E pa anyen non, twòp fim ou gade. Kòman pou nou toulède marye avè l la? Ah, ben. Li pa t ansanm avèk nou toulède a? N ap toujou jwe jwèt nou, n ap toujou ansanm avè l. Non, w ap kite l pou mwen, kòman pou nou marye? Pou m kite l pou ou, kòman pou m kite l pou ou? Hey, kote w jwenn bagay sa w di a? Pou mwen, pou nou marye avè yon sèl gason? Waw. Ooh Ayman man. Jan map gade a la Jolie man, lavim lavim fini man. Lavim foutu. Monchè. M pèdi ni sak, ni krab man. Ni Veronica, ni Sayou man. M pèdi tout bagay. Men kounya jounen jodi a gade m. Monchè, bagay yo mal pase wi Ayman man. Mwen menm m pap baw manti baz. Ou wè si m fè 2 jou konsa ankò la menm, nan lari a la, sanm pa manje fyèl map pete, map mouri grangou menm. Map mouri grangou menm. Maten m vomi flèm menm. Men baz, menm mwen menm tou m grangou menm. Menm mwen menm tou m grangou. Shit, m rive nan yon moman la menm, anfen, anfen, anfen menm. E, ay man, m gon ide wi menn. Ki ide w gen la? E, gade, pa sonje non misye non menn. Patnè, patnè ki te fè m dekouvri djòl mwen santi a wi. Patnè ki te ban m djòb lakay li a? Yes! Sa w panse menn, si w ta retcheke misye ankò menn? Pou ki bagay? Kòmsi menn pou misye ta fè yon jan swa l lage nou yon kote oudimwens menn, li ta ranmase nou paske ay man nou pap ka ret nan lari a ankò menn. Yow tèt ou genlè pa bon menn, tèt ou genlè pati. Yow se lakay misye m ta ale m te jwenn fanm nan m di w ki te leve 1000 dola mwen an wi. Se lakay li m ta ale a, e lakay li fanm sa ye. Kounya m al lakay li m al travay menn. Mwen menm Ayman, ou fou menn. Tèt ou pa bon, ou fou. Mwen pral desann figi m pou m al travay avèk fanm sa. Franchman. Hey! Ou pa kapab? N ap met tèt nou ansanm, nou marye ansanm avèk nèg la. Ou renmen l, m renmen l. Men m p ap ba w manti, bagay sa pral lèd nan je lasosyete a. Kiyès n ap viv pou lasosyete? Menm lè m ta aksepte dakò, manman m p ap janm dakò yon bagay konsa. Manman w menm nan, menm nan, ou pa menm bezwen mete manman w nan istwa sa menm. Paske m wè manman w, manman w menm nan pa ka jije moun menm. Manman w pa di w pou jije moun. Eskize mwen, m konnen se manman w li ye. Sa w panse, panse. But nou t ap marye ansanm avèk li. Gen de pafwa l ta pral dòmi ansanm avè m. Gen de pafwa l ta pral dòmi ansanm avè w. Mwen pral desann figi m pou m al travay avèk fanm sa. Fanm sa k fè m kou an. Kounya m al travay avè l. Men ay mwen menm, afè m pa bon menm. Monchè, jan m te di w dènyèman, lavi fè m gen anpil zanmi, sikonstans fè m konn bon zanmi m. Monchè, tout sa w ap pran nan lari a la menn, se pou mwen menn. Monchè, m p ap janm ka sispann fin di w mèsi menn. Pa gen danje non menn. Paske si w ka nan lari a la jodi a la menn, e pou mwen baz. E m rive nan yon sitiyasyon menn, franchman menn. Imajine w menn, dènyèman la menn, m wè yon kawach nan zòn nan la. M ap fè yon ti benyen menn epi m met bòt la sou kote menn. Chen pran bòt la menn, tèlman bòt la santi menn. Chen pran bòt la, ou wè jan m lage nan lari a la menn. Ay menn fò n fè yon jan menn. M rete kwè menn. Kijan m pral fè la menn? Tout espwa m se sou Veronica l te ye. Tout espwa m te sou sa yo. Pa gen chans pou mwen ankò non menn. Chak difikilte ba w yon opòtinite. Ki opòtinite m pral tire la menn? Lari an? Difikilte a vini, men l pa vini pou w ret ladan l. Li vini pou l ba w may anplis. Konbyen moun ki nan yon difikilte l kwaze pye l li rete ap benyen nan difikilte a? Non. Depi difikilte a vini, gon may ki devlope anplis pou m sòti nan difikilte a. Zanmi m, ou mèt kwè sa menn. Lè w wè l pi fè nwa, se jou l pral jou. Wa wè m pap baw manti sa yo. Ou se zanmi danfans mwen. Mwen renmen w tout bon. M pa ta renmen gate amitye m ansanm avè w. Ayman tou m renmen l. Li pran kè m deja. Men, sa w di m nan m pa. M wè l pa, m pa konnen, m wè l pa bèl. Veronica, ou panse m konnen l bèl tou? Ou panse m wè l bèl? Ki fanm ki t ap renmen gon nèg pou l ap pataje l ansanm avèk bon zanmi l? Men, si nou se de bon zanmi, nou ka antann nou. Fòk nou marye ansanm avèk nèg la. Bon, ebyen, ok, men. N ap met tèt ansanm, n ap marye ansanm avèk Ayman. Ebyen, ok. Wè monchè, jan w ap pale a la menn, pa gen espwa pou mwen, lavi m foutu menn. M pèdi ni Sayou, m pèdi ni Vyonika menn. Kisa m pral fè m soti nan lari sa la menn? Kisa m pral fè? Pa janm di sa, Ayman. Gade, ou wè, si Veronica te pou ou, l ap toujou pou ou. E si Sayou se pou ou l te ye, l ap toujou pou ou. Paske sa Bondye sere pou ou, lavalas p ap janm pote l ale. Antouka pitit, bagay sa m wè pral vrèman lèd wi. Sa w di konsa pitit? Wi, paske mwen m pral wont mache m pap ba w manti. Talè, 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 nan ki ane w ye la? 2020. Non ou pa nan 2020, franchman. Ki rapò 2020 gen avèk sa n ap pale la? Nan 2020 n ye la wi, ki sa k pa fèt nan pandan 2020 sa la? Gon bagay ki pa fèt? Ou trè an reta. Men zen. Tout bagay posib pou 2020 sa la ok. Sa vle di ou panse moun pral jije nou poutèt nou toulède a marye ansanm avèk nou? Ki sa k pa fèt an 2020 la la? Ou vle di m, sa vle di, sa vle di lè w di ki sa k pa fèt an 2020 an, sa vle di 2020 an tou koz avyon pa janm vole. Ou wè sa? Ou pandan 2020 an kòmanse la, e pa ou wè avyon vole? Sa vle di nou ka marye ale. Nou ka, nou ka fè tout bagay, nou ka fè tout sa nou vle. Tout sa nou pa fè, se paske m pa vle l. Men depi n vle yon bagay, nou ka fè l paske nou an 2020 la, tout moun eklere. Antouka, ok sè m ale m ap reflechi m a fè w konnen. M ale. M a fè w konnen. Si m pa t vin la, ou pa ta pral lakay la, e mwen k ka mache dèyè w, e mwen k renmen w. Ebyen ok sè m, m ap fè w konnen tande. Pran swen tèt ou. Ou menm tou cheri. Wouyy mezanmi, èske m ka fè bagay sa a? Sayou se bon zanmi m pou m al marye avèk yon nèg pou l marye a nèg lan tou? Mezanmi. Bon, m pa gen lechwa non. M ap reflechi toujou, m pa konnen. Pale, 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 pale. Pou apèl. Kiyès sa? Sayou. Alo? M anfòm wi, ou menm? M siprann wi paske m pa atann ke w ta pral rele m. Depi gen souri, gen espwa. A w bezwen m? Kounya wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Ya mwen ki bon, mwen ki bon, m ap vini. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Alright. Yo, fanm nan k rele m la papa. Èske l pale byen avè w? Ya, mwen l ap souri men li di m li bezwen m kounya la. Li di m nan ti andwa sekrè nou an men l ap tann mwen. Ayman, piga s on plan pou medam yo benyen w a kout kouto tou non. Non monchè men, jan fanm nan ap pale a men s on bòn nouvèl li di m li gen pou mwen, m ap vini. Yo m ap rete non men, m ap fè w konn sa k tonbe. Pa gen danje non. Ou konn nimewo lapolis? Ah monchè ki bagay lapolis la? Fanm nan p ap janm fè m mal non men. M ap vini tande. Non men, m pa vle medam yo fè w jan men yo kraze w. Se sa m ap di misye a menm. Se sa m ap di misye a menm. Pa janm dezespere. Sa k pou di w la, sa yo se pou yon bout 50 goud la l ap ba li la pou n vin manje bò lari a la. Ann kontinye konvèsasyon menm. Di m ki ta mennen isi. E, e, moun ki, e, pa gen moun ki mennen m non, gen moun ki voye m la. Wi, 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 wi. Misye rele Widè Chòv, papa laponyèt la. Wi, m konn misye. Kounye a la, misye te gen pou l te vin la avè mwen. E misye vin gon enkonvenyan, li vin pa ka vini. Ok. Kounye a misye esplike m kay la, mwen menm m se yon nèg ki gen konprann. Epi m ateri sou ou. Enben ba li non, ba li non. Di m sa, kòman m kapab ede w? Kounye a la papa, sa w ta, m ta renmen w fè pou mwen. E, se yon kouzen m. Talè. Misye rele Ayman. Pran kou, pran kou. E, nan fimen m plis kwè wi, m pa. Non, non, oblije, oblije pran kou. M pa tèlman renmen bwè non. Pa fè pa fatige w. Sanble si w te renmen bwè w t ap fin a ti boutèy la. Gen anpil lòt moun ki gen pou pase la. Yo t ap fin a ti boutèy la. Ah, sa bon wi. Wi papa. Wi. E, gon kouzen m ki rele Ayman. Misye fè yon derespektan. Nou bagay familyal. Epi, gon matant mwen ak kouzen m ki leve dèyè l. Li anvi touye miche. Menm si se kouzen m ye, m pa ta swete l mouri. Pa swete l mouri? Wi. Mwen anvi wè w pou yon dènye fwa. M anvi touche w pou yon dènye fwa. Mwen anvi w di m dènye pawòl la. Kounya, m ta renmen ni kouzen m nan, ni matant mwen an pou tou de bliye misye. Ok, sa vle di yo bliye egzistans li sou latè. Yo bliye egzistans li sou latè. Wi. Monchè, bagay sa yo, se de bagay ki fèt souvan, wi, pa bò isi. Ok. Jan m toujou ap di w, konprann, mwen menm, m pa ougan. M pa bòkò. Men kisa w epi, non, men c'est une don, c'est une don, pa fatige w. Okontrè, lè w gen yon don pou yon bagay, ou fè pi byen pase yon moun ki t al aprann li. Pa fatige w. Travay mwen bòkò. Enben, ok. Kounye a la, M pral voye w al achte kèk engredyan la. Konprann? Kèk engredyan paske travay yo pa fèt san engredyan. Konprann? Lè fini, wè m pa pale de lajan avè w. Lè w di engredyan, sa ki engredyan an? M pral di w, pa anpil bagay. Konprann? Pa anpil bagay. Donk sa m pral voye w achte yo, konprann? Ou pa menm bezwen peye m. Se lè travay la fini, w ap peye m. M pa pran lajan avan menm pou m pa di, bagay te mal pase, patati patata. M ap fin di w tout sa ou fè yo, epi lè travay la byen mache, lè sa, w ap vin peye m. Si pa malè, ou pa peye m, M ap peye, monchè. Tèt ou yon lòt fason. M ap peye, zanmi m. Ou prale nan mache a oubyen nan boutik. Gen de seri de boutik yo fèt pou sa menm. Boutik espesyal pou bagay sa yo. Ou pral achte fèy kanpelwe. Ou pral achte yon fèy ki rele fajanbe kafou. Ok. Epi bon, depi ou rive tou gen lòt de twa fèy ankò, depi ou rive, ou pran w al mande fèy ki gen rapò ansanm avèk espedisyon. Ok. Konprann pou bliye moun. Sonje m di w, relax. Epi nou fini. M pase nan nan bal tou. Patigo, kou nan fin nou fini. E pa mwen kay mann nan non. Pa Patigo, non, non, anyen pa prive w. Epi nou fini w ap mare yo. Nan sa, fè yo nan sa. Ok. Epi m ap ba w yon espri pou vin fè travay la. Ok. Pa mete pele, pa pèdi mouchwa wi. Pa mete pele espri pou vin fè travay la pou ou. Epi fini travay ou fini, tanpri souple vin peye m. Si w pa ta vle, lavi w pase mal. M ap peye, m ap peye. M ap peye. M ap peye. Enben pa gen pwoblèm non mèt ale, se mwen k ap entèpele espri a pou kontinye fè lachoz. Ou di m ale. Ale. Achte fèy yo. Achte fèy yo. Mare l nan sa. Wi. Fèy kanpe lwen. E fè janbe kafou. Ok. Gen lòt fèy ankò ka ba w kòm sipleman. Epi w mare yo nan sa. Epi poze sou yon espri m pral entèpele. L ap vin fè travay la. Sa vle di m mèt ale? Ou mèt ale. Menm dèyè m p ap gade. Non, kòmsi w te konnen. Pa gad dèyè non. Menm dèyè m p ap gade. Dèyè gade pa dèyè. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? M panse m anfòm wi, e ou menm? M anfòm. Bon, ou di m ou bezwen m, m vini pou m konn sa gen. Poukisa w pa t ban m verite? Apwopo de kisa? Poukisa w te oblije di m ke yo rele Pablo pandansetan se Ayman yo rele? Poukisa w te oblije fè sa? M panse sa se yon long istwa li ye. E si m ta pran pou m eksplike w, m panse jounen an pa t ap fini. E mwen menm ou te chwazi bay non Pablo a? Pou m byen di w, gen yon ti dam ke m te renmen avèk. Ok. Li rele Vivi. E demwazèl sa te fè m soufri anpil. E se youn nan rezon ki te koz lè w te wè m nan gen yon reyaksyon ke m t ap afiche, m panse m pa t nan nòmal mwen. Se akoz de sa li t ap ki t ap ki t ap travèse m nan moman ki fè m te reyaji konsa. M te jis vle tire revanj mwen. M pa t vle l konnen ke mwen nan vil lan. M te chwazi chanje non. Fò w fè atansyon ansanm avèk Vivi ok. Li rayi w. Li pa panse bon bagay pou ou. Pridan ok. Ya m panse sa. Mèsi. Ok. Sa m te bezwen di w ankò. Aprè tou m ap poze w yon kesyon. Ok. Ou konnen m renmen w anpil. M panse si w te renmen m ou t ap aksepte padone m. Ou panse si m te renmen w m t ap aksepte padone w? Wi. But si m pa t renmen w ou pa t ap ka devan m nan la tou non. Kèlke pa gon pa de verite nan sa w di a. Ok. Ou renmen mwen? Ya, m renmen w anpil. Mwen renmen a Veronica sa w pi renmen. Ou konnen Veronica se bon zanmi m li ye. M gentan mete lapè antre mwen menm ansanm avèk li deja. Ok? M pap gate amitye mwen menm ansanm avèk Veronica pou pèsòn. Men poukisa w poze m kesyon sa? M bezwen konnen antre mwen menm ansanm avèk Veronica, kiyès ou pi renmen? Si w di w renmen m, ou sipoze renmen Veronica tou, pa vre? Ant mwen menm ansanm avèk Veronica, kiyès ou plis renmen? Ok, ebyen ok pa pwoblèm. Eye nan lakou a, y ape mande si pa gen granmoun o nan lakou a. Eyy! O mande nan lakou a, y ape mande si pa gen granmoun o nan lakou a. Al fè travay ou! Al fè travay ou! Al fè travay ou! Yo mande alale, abalele, abalale. Pou m mete w alèz, m renmen nou toulède a. Sa san sans. Kòman w renmen nou toulède a nan menm nivo? Ya m renmen nou nan menm nivo. M pa wè kòman m pral fè viv san Veronica, m pa wè kòman m pral fè viv san ou tou. E m renmen nou toulède menm. Ok. M pa pale ansanm avèk Vernica sou sijè sa deja. M pa vle kòmsi pou pran l nan yon sans dwòl, men m konnen li dwòl. Ok. M ta renmen pou w marye ansanm avèk nou toulède. Kisa? Kòman w marye a nou toulède a menm? Ou pa fenk di w renmen m anpil? Ya m renmen nou toulède. M renmen w tou, m pa vle pèdi w. Ou pa fenk di w renmen Veronica tou, Veronica renmen w, li pa vle pèdi w tou. But si m renmen w, si Veronica renmen w, w ap just marye ansanm avèk nou toulède an. Men èske nou panse n ap alèz menm? M gentan pale sou sa ansanm avèk Veronica deja, Veronica gentan asepte. Al viv nan menm kay avè nou? W ap marye ansanm avèk nou toulède an, menm jou an, menm moman an, tout bagay menm lè. Mwen menm ansanm avèk Veronica nou gentan konkli ok. Anben ok so si se sa nou vle nou dakò bon pa gen pwoblèm e pou sa kisa map bezwen? Ou pap bezwen anyen sof ke m pale ansanm avèk Veronica deja m ta renmen ou menm ou al pale ansanm avèk li tou. Li bezwen sa. Ok? Ok. So, n ap bezwen parenn, wi, pastè. On pastè. W ap ka jwenn li? M panse m ka jere sa. Ok. Kòm m konnen w pa twò gen kontak isit la. Pa gen pwoblèm. So, m ap fè w konnen sa k tonbe. M pral eseye jere sa epi m ap fè w konnen. Anben ale non. Ou mèt kite valiz la ban mwen. Ok. Ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. M ap fè w konnen. Pridan. Mwen anvi wè w pou yon dènye fwa. M anvi touche w pou yon dènye fwa. Mwen anvi w di m dènye pawòl la. Paske m pa t bò kote w nan moman lè w ta pral trepase. Si m te kapab, mwen t ap efase chemen lanmò te jwenn pou l pase. Kote w, kote w, kote w? Maestro Ti Jude. Oh oh Angel Men m pale w Men Jojo wi Sak pase konsa kòman w fè blèm konsa? Joly lavi m fini. Kòman lavi w fini an? Apa se tèt mare, figi pacheman. Sa kap pase konsa? Gade tout bò tèt li, gade tout bò tèt li. Lavi m fini Joly, ou pa eta m. Ou Angel ou te konnen an, ou wè e menm Angel la. Sak pase w? 50 000 dola fini nan menm Joly. Ah! Kòman 50 000 dola fè fini? M fon rèv m wè e grann mwen ki tounen banm yon boul ankò. Kounya m al jwe boul la, boul la pa menm fè twazyèm lo menm. M pa menm asiste tiraj. Sa w di m la, sa vle di ou jwe pou tout kòb la? Ou pa gon goud nan mouda w ankò? M pa gon goud ankò, ou pa eta m Joly, ou pa eta m. Gade, ou wè, tonnè kraze m! Si m te konn grann ou ki te ba w boul sa a, m t ap fout resisite grann ou. E pa, e pa pandan l mouri a l t ap fout ou boul sa a. Kòb la fini? Aah! Bon m fè de gouyad pou le Senyè. Joly pou ta pran pèn mwen, se tan ap gen sou mwen. Kòb la fini? Mwen anvi wè w pou yon dènye fwa. M anvi touche w pou yon dènye fwa. Mwen anvi w di m dènye pawòl la. Paske m pa t bò kote w nan moman lè w ta pral trepase. Si m te kapab, mwen t ap efase chemen lanmò te jwenn pou l pase. Zanmi m, an palan, avan nou tout bagay, ou pa ta bwè yon bagay tankou yon ti byè, yon ti malta oubyen yon ti ji oubyen yon ti dlo, sa w ta bwè la? M gen tout bagay la, ou mèt alèz. Pou m byen di w, kwaze w kwaze m sou chimen m nan la menn, se kot patnè m nan m ta pral la. Patnè ou te kwaze m dènyèman. Ah, patnè bouch dwòl la? Depi w di bouch, bouch bay, ou pa menm site non l. Se yon bòn nouvèl m pral bay misye. Ou rele m, ou fè m antre yon kote, m vrèman pa konprann sa k ap pase. Kounye a w ap di m si m pa benyen bagay pou m. M pa vin la pou m bwè, frè m. Monchè. Di m sa w gen pou di m nan pou m ka vire do m pou m ale. Monchè, yo toujou di lavi se mistè. E de jou an jou m ap wè vre lavi se mistè. Monchè pandan m chita dèyè a talè an, m ap fè vizyon a bèl moman m te konn pase a Vivi, bèl ti womans ke nou te konn fè ansanm, epi se nan moman w montre nan lespri m. Mèt la pou m byen di w, Vivi t ap viv avè m, Vivi pa t gen pwoblèm anyen. Jan w wè a la kay sa e pou mwen. Tout sa yo la e pou mwen, e m chaje lòt kay. Kay sa pou ou? Wi, wi. M chaje lòt kay. Mwen menm se sa m fè. M fè kay m met nan lwe, fè otèl m met nan lwe. Men e pa kay sa w te mennen m dènyèman? Non, m gen lòt, lòt kay m te mennen w e te Bidjamey. Oh. Wi, m gen kay, la, m gen kay tout kote sa, m gen kay Boca Chica, tout kote sa yo, Las Americas, m gen kay tout la yo. Oh. Wi. Monchè, fanm nan pa t manke anyen. Yo toujou di fanm se lavon bò kit on bò, e kounya m nan reyalite a. E gon zanmi m te gon ti pwovèb di w la femme est une pièce de monnaie qui se passe de main en main jusqu'à ce qu'elle perde sa valeur. M potko janm konprann fransè sa, se kounya m konprann fransè a paske m nan reyalite a. Monchè m bay Vivi tout sa l bezwen, m ba l machin dènye modèl. Monchè Vivi rive yon kote, Vivi. Ou pèdi kontwòl. Ha? Vivi deraye nan men m. Deraye! Men lè w di deraye, kòman deraye a? Monchè, ou chonje lè w te vin lakay la? Ou wè m bò dlo a, lè m di w se madanm mwen, ou frape dlo a atè. Monchè, bagay sa te pote m ale paske m wè w sezi e m wè manzè gon tranbleman de tè k t ap pase anndan l nan moman. M pa konn a konbyen degre l te ye. M ale Joly, m ale. Kanpe la, non, non, e pou m pale avè w Angel, e pou m pale avè w, ou twò sans conscience, ou twò sanguinè. Hein? Poukisa Joly wap vekse m poukisa? Hein? Poukisa wap vekse m M fout regrèt lè w te fè 50 mil dola m te rele w Milin. Tonnè krizoulèt mwen m regrèt m te gentan rele w Milin. Sa nou bèl wi. Nou chita, nou fè plan nou, m di w si m milyonè avan, men sa m ap fè pou ou, si w milyonè avan m, men sa m ap fè pou ou. Kòb la fini? Angel wi Joly wap imilye a. Tande, gon pasaj nan bib la, m kwè se Sa w fè, kòman w fout kanpe la pou m met nan lavi w? Ou wè se yon zanmi m pral tcheke pou l fè m kado 50 Gon pwovèb ki di, kèt, sa w fè sou tè a, èske se pa 2 Wa 6 16? M kwè se Ezayi 23, sa w fè sou tè a se li w ap wè. W ap fout kanpe, wè, li nan Bib la kanmenm, al fout li Bib la, w ap wè, sa w fè sou tè a se e la w ap peye l. Wè, lòt semèn nan, m gen pou bon, m gen pou m bon. Wè, Ayman resevwa yon apèl la. Ayman resevwa apèl la, apèl la pa senp. E si Ayman bon, m ap bon tou. Lè m wè sa, gon ti eleman m te konèt nan zòn nan k rele Trankil. Men madanm mwen pa t konn Trankil. Ou wè m ap di madanm mwen tèlman m renmen l. M wè sa, m wè sa. Monchè, m mennen Trankil nan kay la, m di Trankil m ap peye w. Paske m esplike Trankil sa k te pase w avèk dam nan. Pou l ka chèche enfòmasyon sa k genyen antre ou menm a dam nan k fè madanm mwen te rive nan dimansyon sa. Monchè, ou konnen, m tèlman fè madanm mwen konfyans, e Trankil tou, m fè l konfyans, e m pa ta janm panse tou madanm mwen t al bay Trankil yon bagay konsa. Ou konnen madanm mwen bay Trankil fè manifestasyon nan ti bout anba l? Vivi fè sa? Zanmi m, lè m mande Trankil, Trankil menm misyon l tèlman bon pou li, li pa janm ban m rapò de misyon. Se mwen lè m gade m wè Trankil pa janm di m anyen de misyon an. M oblije mande Trankil, m pa ka ba w fè yon djòb ou pa janm di m anyen. Alèz. Trankil di, ah madanm ou se yon bòn moun ou konnen li se yon bòn moun, l ap fè l sikre, l ap fè l rele manmi. Kounye a la, lè m al mande madanm mwen, oh Trankil se yon bon moun, okontrè li byen. Poutan l ap Trankil ap fè l rele l papi. Monchè pou m byen di w frè m, m tande tout sa w di yo. Se paske mwen w se yon nèg ki cool, ou pa kache m anyen ki fè m pral di w sa m ap di w yo. Ok zanmi m. Monchè pou m byen di w, Vivi se yon fanm m te renmen avè l depi Ayiti. Bon jan renmen. Matant mwen. Lè w di renmen, tande. Lè w di renmen, renmen fanm a gason? M te tèlman renmen Vivi baz, se yon fi m potko janm vle al nan relasyon avè l. M te di lè nou marye pou n al nan relasyon. Epi Vivi di m li pa t gen nèg Ayiti wi. M ka toujou di w sa. Mesye. Kite m fin ba w koze. Matant mwen kite yon ti pitit, yon ti kouzen m nan men m. Li pati l al lotbò, li jete l pran kann tè. L al chache lavi miyò. Kouzen m nan tonbe l malad menn, yo mande pou l fè operasyon. Matant mwen al fè sakrifis menn, li chache 1000 dola ameriken voye ban m annatandan pou n kòmanse pwosesis operasyon an. An pa redi pou doktè yo ta pral pran kòb la menm. Vivi vin kote m menm jou an, li di m konsa, li gen pwoblèm, li bezwen al jete l Sendomeng, gon moun k ap regle bagay pati pou li. Baz m leve tout 1000 dola yo bay Vivi wi. Gason ou fon travay konsa? Vivi jetel sendomeng, mal rankontre avèk Vivi se lèm tal lakay ou a wi. Dim si w te gason kijan w tap reyaji menm. Ah! Wè m pat fè Vivi anyen se galon m te frape atè, galon dlo a. Gen nèg m panse yo te ka menm goumen menm. E kot ti kouzen w la? Li mouri baz. Sa vle di ou bay Vivi kòb la, ou pa fè operasyon pou ti kouzen w lan? Kouzen m nan mouri. Non, wè yon nèg tankou. Baz se sak te fwèm nan lari sendomeng map moute desann m pa gen okenn destinasyon. Banm di w. Matant mwen lage bandi dèyè m pou fè fizye m. Akoz Vivi. Sa vle di, èske w kwè lanmou egziste ou menm? Bagay sa pa egziste pou mwen menm monchè. Paske. Men, pandan m di w sa menm, m vin jwenn 2 ti fanm la papa. Yo fè m wè bagay yo yon lòt jan. Aprè sa w di m Vivi fin fè w la ou gen lanmou nan kè w. Mwen m panse yon nèg tankou w lanmou disparèt nan kò w, lanmou, pa gen lanmou ki egziste nan pou ou ankò menm non. Non, gen ti lanmou toujou, gen ti lanmou toujou. Lòt semèn nan e lakay mwen w ap vin travay. 50 goud fè m kado. Gade m wè. Joly, m pa panse se lavi m ki fini non. Si m konnen m pa t imilye w non, Joly. M pa gen 50 goud non. Ay mas ou te di k santi a, wi e li k la sèlman. Men l two santi, Joly. Gade tò w. Kounye a m nan lari ou nan lari. E m pa bezwen w mwen menm. M prefere ret nan lari a pase m pran w. Woo! Enben lanmou sa, ki lanmou w gen la menm? Monchè, m pa konseye w pou w al tounen a Vivi, pase afè m tande w di w pral retounen a Vivi an. Monchè, mèsi. M pa konseye w paske kay sa, e kay ou te gentan ba li l oubyen? M ta pral mete l sou non manzè. Ay! Wi. Bò bouch ou sal. Bò bouch ou sal. Bò la, bò la. Pa janm di sa w di ankò. Ou pral met kay sou non Vivi. Malfektè sa ou ka fin met kay la sou non l epi l pran yon lòt nèg mete l la l fout ou deyò wi. Bon fout. Pa fè bagay konsa monchè. Pa fè bagay konsa. Bon. Se kounye a m ap konn Vivi wi. M potko konn Vivi non. Mezanmi, mezanmi. Malfektè sa mwen m pè l. Mwen m pè l. Monchè m genlè p ap rete m pral ale. Non monchè zanmi m, kalite verite sa w ban mwen pase limyè sa w mete m ladan l lan la, m pa ka kite w ale konsa. Se pou w di m kisa pou m ba ou. Pase fò m dedomaje w, pase se mwen k mete w. Kouzen w lan k mouri an, li mouri sou konsyans mwen. Lari an w t ap mache ladan l lan se sou konsyans mwen paske si m pa t fòse Vivi ansanm avèk mwen, petèt li te ka panse pou l te rantre w vin jwenn li Sendomeng, li te ka panse pou l refè vi l avè w. Se pou m dedomaje w pou tout krim sa yo m fè nan lavi w lan. Monchè, m p ap ba w manti, ou pa bezwen dedomaje m, sa k pase a, li Non, m p ap anpè si m pa ba w yon rekonpans, paske se mwen k koz kouzen w lan mouri e se mwen k koz tout moun sa yo dèyè w tou pou yo touye w. Monchè, yo di w depi w mouri w antò, ti kouzen m nan l mouri, l mouri, l mèt. Monchè, sa fè m mal, sa fè m mal. Vivi gentan fin pran 1000 dola l pran lèt. Monchè, ou pa menm bay tèt ou. Monchè, kòm m pa ka leve ti kouzen w lan pou w, men se pou m ba w yon bagay ki ka ede w kalme enpe doulè. E bon pou yo. Fanm alèkile, yo pa pase mizè ansanm avèk gason. Hein? Yo pa pase mizè ansanm avèk gason. Li kenbe m, li fin plimen m byen plimen, li abize mwen. Kounye a lè l vin gen kòb, li lage m. Li lage m, sa vle di mwen menm se yon ti sina m ye. M pa t ap bezwen kòb. M pa t ap janm bon. E bon pou nou, e pa sa n ap fè? Mache pran gason, abize gason, kouche gason, drive gason, epi kou nou gen kòb, nou lage yo. Bon, jan m te di w deja, gen de ti fanm mwen jwenn. Mwen renmen yo anpil e m pral marye nou. Ok. Men m ta renmen pou w parenn maryaj. Sa vle di, aprè sa viv la, ou gen lanmou nan kè w jiskaske w pral marye? Monchè, maryaj la li yon ti jan dwòl menn. M pa vle w pran l mal. Kòman dwòl? Maryaj dwòl? Ou si w chwazi w pral marye pase fanm nan renmen w renmen fanm nan? Pwoblèm ki vin genyen, de fanm sa yo m jwenn nan. Sa vle di w ap marye a tou de? M ap marye a tou de. Sa vle di si m gen pou m parenn, gen m parenn tou de? Tou de. Hey, gad on match! Èske w ap kapab? Monchè, avèk sa w sot di m la, menm lè w ta marye a 10 fanm, m pa gen lechwa ke asepte parenn ou. Men gon sèl ti pwoblèm ki rete la. M pa gen lokal. Ah monchè! Ah! Mwen fè tout pwoblèm te pwoblèm lokal, mwen m panse se grenn ou pral di ou pa gen ou bay medam yo sèvis wi mwen menm. Non monchè, bon wè la, apati de jodi an zanmi m, wè la, ou mèt pran madanm ou, ou mèt pran lokal sa. Bon wè, m bon wè, m ba ou l, bon m ap pase l sou non w depi w vle. W ap pran m kay sa? Wi, m ap ba ou l pou w fè vi w. Reprann sa w di ankò. Si, monchè mwen di w apati de jodi a lokal sa li pou ou. Si w gen de fanm fò w jwenn kote pou layite kò w. Mèsi parenn. Ou mèt vini, non monchè, ah. Mèsi anpil. Ou mèt vini. Vini, oh vini monchè, kay la gentan pou ou depi jodi a monchè. Ok, ok. Ah wi Letènèl gade kontinye aji aji senyè aji aji senyè kontinye aji senyè. Si ou ta renmen pale biznis avè m oubyen ou ta renmen rete konekte avè m sou rezo yo, ou ka swiv mwen sou paj Instagram mwen an ki se Maestro Kerwill. Bon paj la gen plis ke 70 000 moun sou li. Follow m epi kite yon mesaj pou mwen. Si w bliye non m, rele menm ka. Ayy! Bon ou menm jenn fanm sa, kote w pran m ou mennen m la? Kote w pran m ou mennen m? Oh manman bon sa w gen la menm? Ou konnen m pa fout gen bèlè avèk akrena sa, gad figi l, sanble. Oh non manman m pa pre sa non, ou pa ka vin lakay tifi a pou w ap derespekte l. Oh oh manman kilè w ap chanje? M di w m pap vin devan pòt li, ou pran m ou trennen m ou vin, ou fè m vin devan pòt li, gad on akrena. Antouka manman e pa pou sa m te fè w vin la non, e pa pou sa, e sa fè m pa janm renmen mache ansanm avè w. E pa pou sa m te fè w vin la. M pap ba w repons ou te ka manman m. Ann ale, pale ansanm avè l, Veronica. Pa okipe l, pa okipe l non, w konn son moun tèt cho li ye. Kisa w di tèt cho a? Ah manman, tande m non. Moun pa janm ka pale avè w, e pwoblèm sa m gen ansanm avè w la. Ou konnen. Ok. Ou konnen jan m te di w la deja? Sa yo e bon zanmi m li ye, e zanmi danfans mwen. Se yon zanmi m renmen anpil. Kòm m te di w li te, kòm m te di w li avèk, li avèk Ayman. Antouka, nou toulède a deside pou n marye avèk Ayman. Kisa?